lè pou nou rive. Kwè, kwè mwen. Cheri, kwè mwen. Kwè mwen, mwen renmen w. Kwè, kwè, kwè mwen. M renmen ti tèt nèg la kounya lap vin dim li enterese avèm. E sou fyèl mwen li tap pase. Jis konnen li pa konn kiyès mwen ye. Si m pa sanble w, ou pale mal ou menm kritike m. Mwen fèt pou ou, ou fèt pou mwen. Men nan men pou nou vanse. Pandan w pa konnen lè w bay ti souri a la. Ou bèl pase Beyoncé e menm Rihanna. Bonswa, kòman w ye? Anfòm wi, ou ka monte? Fè ti avanse non. Alò, ou konn fè zòn nan? Oh wi, m fè zòn nan souvan wi. Ou gen moun nan zòn nan? Wi, m konn fè wout sa, m al kay yon kouzin mwen devan an. Ah, ok, m panse nan lye ke m te rankontre ansanm avèk yon moun sou nan Kalite. Non, e ou menm? Pa menm di m kote m rete non, men kanmenm m pa rete nan zòn la. Ok, ok, apre sa, tout bagay anfòm? Kouzin mwen an trè byen ak Jezi, ou konnen. N ap priye. Wi, se byen sa. E nan lari. Si ex la jenòm sa di m l ap vini pa janm vini. Kèt. Oh. Bonsoir. Kanpe m kanpe. Bon jan solèy la cho. M pa janm renmen tann moun non mwen menm. Ou konn bagay yo deja so. M te malad men avan m te vin la m te sipoze just pran medikaman yo. Ok. Kòman w ye menm? Di m non. Tout bagay good, tout bagay good. Ok. Otrefwa w te di mwen gon bagay pou di m. Di m li non, m ap tande w wi. Ou wè sa m pral di w lan la? M pa di wi fòk tande l non. Men kòmsi l sot dirèkteman nan kè m. So, ou konnen depi lè m te wè w la, m gen bagay pou m te di w, m konnen lapli t ap tonbe, so m pa t gen tan. Men m pa t janm santi sa avèk ou non. Ou konnen ou se yon moun ki fè kè m bat anpil e m ta vle kòmsi pou vin madanm mwen tout bagay nèt menn. Kè bat pou vin madanm ou? Yeah, pou vin madanm mwen menn. Pou gason k di m bagay konsa? Ah baby. Si m ap konte konbyen gason k di m yon bagay konsa? Waw. M pap ka fin konte non. M pap baw manti, fin konte paske m se dènye a ede. Waw! Jan m konn waw! Kòman m te ka di w? M santi ke se ta. Fon ti vire non, fon ti vire non. Shit! M pap baw manti men yo ou gentan nan kè m la deja, ou gentan ekri deja. Waw! Di m sa w ap di m non cheri, paske m prese m gen yon randevou la, fò m ale. M se yon fanm ki konplike, m konplike anpil. M pa konnen si w konplikasyon an cheri mwen k ap vin ede w dekonplike men. M pa konnen si w ap kapab ansanm avè m, paske m se yon fanm ki konplike. Ou konn tande konplike? Konplike. A kondisyon, a kondisyon, w ap pral tiye misye, m ap ba w kontwòl misye. Men ou konnen sa k fè m oblije pito sakrifye misye paske misye pa vle retire kò l nan vi m epitou depi m di m ap kite l li toujou ap ban m presyon si e konsa pou nou kite m ap kite konsa epitou m ap refè vi m avè w men si w konnen e menm jan misye pral vin aji sa k rive misye an ka rive w tou ok. Ok cheri pa gen cho sa m ap rive bebe. Ya paske ou poko konn kiyès mwen m poko konn kiyès ou ye kòm ou gen nimewo m kounya n ap ret an kontak n ap pale pi souvan. Ebyen ok cheri mèsi. Ok bye. Ok. Shit ki vibe ki vibe manmzè banm la menn shit M poko konn ki moun manmzèl ye non menn Fòm ta konn ki moun manmzèl ye wi menn Fòm konn ki moun li ye m pral fè street la pou m fè yon vire la menn Pou m fè yon vire la. Pa vin fuck avè m aprè pou di w ke w pa t konnen. Fè m tounen esklav ou, ak ou m ap fidèl. M garanti w, avèk mwen, lavi w pral pi bèl. San malè pandje, a dlo nan je nan peche ke m nwaye. Gen pou m deplase la. Sa k pase? Ou vrèman bèl wi, felisitasyon. Mèsi. Byen ok. M te gen yon bagay pou m te di w ki trè enpòtan. M pa konnen si w ap ka tande m. enpòtan. Fò n avanse non, rete 3. Avanse, avanse la. Paske mwen lè solèy la ap leve sou ou. Kisa l ye, se kisa l ye? Pale avè m kanmenm. M kapab di se fiti kouzin mwen. Kounye a w fè m ri. Sa m vle di w lan, kounye a w ap mete mo nan bouch mwen kounye a pou m pa anvi di w. E kòman w esplike sa? Pa fè sa. Ok. Ou konnen depi lè ke mwen te fin wè w bò restoran an. Ok. M pa janm sispann panse avè w. Se kòmsi ou enkarne nan memwa m. Ou konprann sa m di w lan? Mwen vrèman apresye w. Avan tou, ou ka di m poukisa w renmen Lindsay? Paske m pa wè sa enterese w de Lindsay. Lindsay gen mari. Li pa di w sa? Li marye, li gen. Ou ka pataje nimewo ansanm avèk mwen. Paske mwen vrèman atire pa ou menm. M santi m pa ka soufri. Kòmsi m vle wè w, m vle pale ansanm avè w, m vle, waw. M pa kapab ankò. M pa vle w enkarne yon lòt fason oubyen sou lòt fòm paske moun ke m ye a mwen pa vizib. De ni twa. Si Lindsay marye, mesye ke l marye, li gen vi l. M pa kwè se yon bon ide pou m al antre oubyen kraze yon maryaj. Pou le moman, n ap pataje nimewo, menm si ke nou kapab sèlman yon zanmi nou fè amitye. Men m pa kwè k ap gen yon bagay ki ka vin plis ke sa. E m swete ke w pa pran m mal e pa konprann sa mal tou. Dakò? Ok. A kondisyon, pa rele m depi w wè l fè pati de dizè swa, paske m pa asepte moun rele m nan lè sa. Se pa grav. Avan w rele m, w ap ban m yon mesaj, si m kapab rele w, m ap rele w. Ok. Dakò? Mèsi. Dakò. Men m ap goumen jiskozo. Petèt a lavni, m ka posede w. Ah, ou fè yon erè, m ba w yon chèz, pèsòn pa ka posede w. Fè trè atansyon. E fè priden nan lari a. Dakò. A la pwochèn. Jiska la pwochèn. Dakò. Ok. Dènye repons la paske m pa ti bato, m pa vin jwe fim ni m pa sou lanmè epi m lage. N a pale bebe. Bèl timoun ou ye n ap pale. Wi ok. Misye genlè byen konnen m renmen l waw. Gad ale l bon ti gason. M pral ba l bon repons tou. Tèt, fòk fòk tout toutè. Oh shit! Sa l ye? Yo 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 yo! Dik dik dik! Sa m gen avè w fòk nou fè 57 sa nan dom la frè. M pa ba w kalòt non men e staff konsa ak gen m konnen m pa ka ba nou. Se près konsa baz. Yo baz! Sa w konnen m gen m di w la menm. Bay kòb non baz. Ou konnen menm m pa sou brase jodi a men m chanje lavi m papa. Oh alelouya amèn. Yo men. Kot bib la? M pa oblije mache a bib men. Bib pou m kite l lakay ban m di w. E Jezi k konvèti m wi frè m. Nan gran Jezi mennen m avanyè papa. Se mwen seri la. Yo ta banm di si se yon fo beze soti anlè sot tonbe sou dwa sou devan m nan. Yo wey Jezi desann vin pale verite. Serye men. Ou kwaze Jezi ap sot nan krèy. Ap sot nan krèy ba ti moun pa konn poul tèt li. Frè m sa papa frè m pa la papa non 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 m pa nan vi konsa papa. Bondye sal mache fè kounya frè m. Kisa w pale la menm? Jezi bon Bondye li menm pa nan bagay moun Jezi baz. Oh men lòt fòkè ap pull up la wi. Misye ap vin mande w kòb brase lap vin brase w. Ou pap jwenn ou pap jwenn pa gen anyen. Li rantre misye nan pawòl mwen. Pa gen. Ti visye. Pa gen. Ou mèt ale pa gen. Di misye pa gen wi. Ooh shit! Yo fèm bèl la. Ok. M gen 50 goud la, kiyès mwen gen pou bay li? Ah mwen menm wi. Pa gen, gen, pa gen. Bon m te mande w ta bon talè w te di m ou pa gen kounye a w gen 50 goud. Se n ap fè w atann nou epi n ap tann nou epi epi n ap di m nou kiyès m bay. Pa la misye. Pa la misye. Pa pran kòb nan men misye non menn. Sèm ka fin pran kòb nan menl aprè sa l fè moun renmen l. Mèt bay misye kòb la monchè. Mwen ti visye wi bro. Ou menm, ou mèt pran monchè. Ou mèt ba ou l menm. Yo te mèt ba ou l men yo gen nan nesesite. Sa bon kòb la. Mèt la ba ou l. Ebyen ok so, e ou mwen bay li? Mwen bay li chwa non men. Pase di mwen samdi menm. Pa gen pwoblèm ni? Samdi. Samdi. Ah m ap jere w monchè, m ap jere w Dexter. Yo bro, m pa gen anpil non. Shit! Kòb kach la pa bay menm pou jwèt non men shit! Li bon sou ti mawozo. Antouka. Pit sa misye fòm koupe tèt li kanmenm nan zòn nan misye. Mwen Dexter zòn nan misye. Mwen al mande yon moun yon bagay misye. Kach la pa banm anyen misye. Se yo pit sa gate bwas mwen misye. Bon m konnen w Dexter men map jere sa kanmenm. Ou bliye non m kounya? Ah wi ti. Pitit, ki zafè nonm sa? Kòman w la? Gen la, m piti menm ki kanpe anba la, m ap lage an 50 tou, ou konprann? Tout bagay mwen sou mwen sè m pa bezwen di w. Epi pandan m ap pase konsa, piti a rele, yo, vin pale w. M pa okipe l, m ap kontinye wout mwen. Ou te gen randevou avè l? Ki bò sè m? Epi m tande, o a Grena! Zorat, kokorat. M pa kache di w, m tounen sou li answit, se yon bagay inesplikab. Epi tou m parèt sou li trè saj, m ap pale avè l, li poko konn sa k nan men m. Ou genlè lage l atè. Oh, misye toujou ap kontinye di, wi, e sa m di w ba, e sa m di w, l ap nève m, l ap eksite m. M t ap kalme tout lwa yo, m t ap kalme yo, sè m yo anraje, epi tou, m fann tèt misye la. M tou kite misye atè a pou fanmi sè m. Nan jan w wè m di la, m tou kite l atè a pou fanmi. M p ap janm di moun Makrena ankò. Ou konn sa k pase m? Trè fwa m jwenn yon ti jenòm bay, kase kay li m al fè wout mwen, ou rekonèt, oh oh, ou rekonèt Madou? E pa bliye m te bliye si w te nan zòn nan, ou rekonèt Madou pa vre? Yon ti bout fanm nan pitit gade, sa m fè di mwen m al kay nèg la vin sesi ak sela, m pa bay m al fè wout mwen. M rankontre l, m ap pale ansanm avè l, m ap di, m resi fè yon kou, m resi fè yon kou, konn sa l di m? O m pa t dwe fè sa, o nan sa m ye a pou m retire tèt mwen, bay, sesi, Kiyès sa? Madou, Madou di m wi. Kounye a l ap pran ti ap pran pòz fè levanjil li sè. Wi, li bliye si l te nan menm kolòn nan avè nou. Li konvèti kounye a, yon nèg manzè jwenn, yon dyaspora manzè jwenn. Ou wè si se ou m te jwenn ata kabann nan m ta pral avè l. M ta pral fè kou avè w pou m di w tout bagay nèt. Sa k pi rèd la, m fin pale ak Madou. Vire konsa, men nèg la brake sou mwen piti. Ou kwaze ak kisa? Ak nèg la m te pran ti bayi yo. On bagay m ap chèche anlè manzè jwenn li atè nèg la rale zam sou ou wi. Wi, li brake zam sou mwen wi pou m pot tout ti bagay m te pran yo tounen. M konn kap Li pa gen bagay lakay li ankò? Èske w wè l gen bagay ankò? Ou pral ede m pran yo? Sè m ban m kontwòl kay sa. Pa gen pwoblèm. Ban m kontwòl kay la. Pa gen pwoblèm. Ou tou pote tounen ba li. Wi pou m pote tounen. M ap pote tounen epi nou pral pran tout. Nou gen bagay nou pral pale toujou sè m. Gen bagay nou pa ka pale nan lari pa gen pyès k ap tande. Ok sè m.